M ap salye tout fan Ayiti Al Di a yo, sonje m te di nou m ta pral fè yon ti videyo, m pral moutre nou kijan nou kapab ranpli fòmilè sa. Ann al gade avè m kijan nou kapab ranpli fòmilè sa. Sa se fòmilè a m gen nan men m, li make Solicitud de residencia temporaria por correo. Premye an sa ki di número de cédula de identidad pa mete l, li pa nesesè. Nou prale nan 1 an ki di premye sinyati nou, m mete yon sinyati, m envante yon sinyati, segundo sinyati a, pèdon, nou pa gen, mwen kite l konsa, non an m mete Patrick, m envante yon non, sèks nou, nou mete l, si nou feminen oubyen maskilen, m pa konnen. Dat nesans, mwen mete yon jou, m mete 10, senkyèm mwa, 1987. Yo mande si w marye oubyen si w selibatè, blablabla, m pa konnen si mari w mouri, madanm ou mouri, mwen mete casado, mwen mete soltero. Pays de nacimiento, Haití, nacionalidad haitiana. Tip de dokiman nou genyen, nou pral fè tramite a, se paspò nou genyen, paspò a se òdinè, nou mete ordinario, nimewo paspò a, peyi ki ba nou paspò a. Yo mande si m gen vínculo, sa yo rele relasyon an. Mwen, sa depan. Si moun ki pral fè demand, sonje m di nou, moun ki pou itilize fòmilè sa pou fè demand viza, se minè yo, avèk fi ki ansent, oubyen tou fi ki gentan gen yon timoun nan tè a. Si ou gentan gen yon timoun nan tè a, sa vle di ou pral mande viza, se pa vínculo pa relasyon, w ap di wi, con chileno, epi w ap mete ou se manman, madre. Pero si se yon fi ki ansent, nou pa bezwen ranpli pati sa. Si se yon minè tou k ap fè demand viza, li pa bezwen ranpli pati sa. Non manman, non papa w, li enpòtan pou mete non papa w la, mete non papa w, nasyonalite l, haitiana, haitiana, non manman nou, nasyonalite l, haitiana, haitiana. Yo mande nan nimewo 2, yo mande nan ki nivo nou rive lekòl. Si nou tèmine, n ap mete nou tèmine, yo di medio isi a, si teknik nou ye, nou aprann yon pwofesyon, nou mete l, si nou nan inivèsite, nou mete l. Si nan básico nou ye, nou mete básico. Pwofesyon, si nou genyen, nou mete l, si nou pa genyen, nou kite l konsa. Empre, yo mete actividad realizado acá en Chile. Sonje moun ki pral fè demand la, si l ansent, li mèt mete 04 la, si se yon timoun ki ap etidye, li mete 05 la. Direksyon kay ou, ri kote w rete, w mete l, mete yon ri, mete Calmette, mete nimewo ri a, mete nimewo departamento a, komin nan, mete Santiago Centro, epi Ciudad Santiago. La yo mande nimewo telefòn, mete nimewo telefòn mwen, correo, email la. Sonje sa l trè enpòtan, mete email mwen. 3, 4, 5, pa ladan l. 3, 4, 5 lan, nou kite l konsa, nou pa ranpli yo, paske nou pa ranpli kondisyon sa yo, l pa pou nou, bliye sa. 6 la, sa depan. Si moun k ap mande viza, se paske l gen yon timoun ki fèt nan peyi Chili a, li antre nan fwontyè ki pa abilite, l ap mete, l ap ranpli 6 la, l ap mete non pitit li, epi l ap mete RUT pitit li. Pero si fi k ap fè demann viza, se paske l ansent, 6 la, li pa bezwen ranpli, li mèt kite l konsa. 7 la, sanksyon, nou dwe mete non. Paske kèlkeswa moun k ap fè demann viza ki ranpli fòmilè sa, sa vle di moun sa pa gen sanksyon pou l peye dapre nouvo lwa. 8 la, nou dwe siyen l, si nou pa siyen l, yo p ap ba nou viza silteplè, se li k di nou nou asepte tout kondisyon sa nou ranpli anlè yo. 9 la, viza n ap mande a se yon viza pou premye fwa, kondisyon viza se titular, calidad de visa, se nou mete 2 años. 10 la, yo mande nou si nou bezwen pèmi pou nou travay, nou dwe di non, nou siyen l, paske kounye a viza yo vin avèk tout pèmi, nou pa bezwen di wi la. 11 lan, yo mande n si nou bezwen resevwa mesaj pa correo, n ap di wi, epi nou siyen l. Lè nou siyen l, nou fin avèk pwosesis sa. Donk, se konsa w ranpli ti fòmilè sa. Nou pa bezwen al peye moun kòb, Haiti Al Dia la pou l moutre nou kijan nou kapab ranpli ti fòmilè sa pou nou kapab fè demann viza. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.